Kote m, li di apot la, ou konn sa k pase? Li di mwen se nanm mwen m sove, se tèt mwen m vin sove. A fèk gade moun k ap pale. Li di m te nan yon travay, si yo ta vle revoke m, fè sa yo fè sa, bay ke gad, paske kounye a m dwat. E di kounye a l dwat. E l di si l te konnen, li te ka gentan menm pran batèm li tou. Li di kounye a l dwat. E kounye a l chwazi pran liy li ak Bondye. Men la, li vini la pou l vin di Bondye mèsi pou travay sa ki fèt nan lavi l jounen jodi an. E m kwè, e m kwè sa l pral di an la, l ap rive sou anpil moun, e kèlkeswa moun ki te nan vi mari moun ki te nan men w, sa se yon liy revèy li ye, mari moun ki te nan men w, revèy espirityèl. W ap manyen kite l kounye a pou chwazi pa w pou Bondye fè w, w ap wè ki benediksyon ki gen ladan l. Gen bagay, lè w di l, moun rele anmwe, men dèyè l gen gwo benediksyon. Zanmi pa m, pitit gason m, ou mèt di sa w ap di. Bondye beni nou. Bondye fè anpil bagay nan vi m. Paske gen anpil moun ki te pran m kòm moun ki plis serye, poutan m t ap mennen yon vi ki pa bon. M gen yon sèvitè la, li etidye nan seminè kote mwen ap travay. Petèt sa k pase a l gen dwa di, a, m te konn frè Bruny kòm yon òm de byen. M te konn ap pran ti kleren m lakay mwen an kachèt. E m bwè anpil. Men se yon demon ki te anndan m. Mwen arive, e anpil bagay pase anndan maryaj mwen, men se Satan menm ki te bezwen m ki arive koz sa yo pase. M te vin ap viv nan plasaj. M plase avèk yon jèn fi, m gen pitit ansanm avèk li. Nou vini la, Sentespri de Dye te sezi nou e nou te fè yon separasyon piblik. M jwenn anpil kritik, anpil moun kritike m. Yo rele madanm mwen kote l ap viv a Sendomeng, yo di vin gade vye bagay mari w ap pale. Madanm mwen choute mal sou mwen. Men m te fè yon deklarasyon. Se pa mwen ki t ap pale. E lè m gade videyo a, lè m ap gade sa mwen menm m ap di, m di si se mwen m pa t ap di l. Men m gen Sentespri de Dye ki konvenk mwen. Enben, madanm mwen fin pale avèk mwen, m te gen kapasite pou m preche l. M preche li, mwen di l Jezi renmen l, Bondye bezwen l. Se yon moun ki gen apèl sou li, men li pa vle obeyi. E m te di konsa, dimanch lan m gen yon makomè m, makomè m nan la a, m te di, mwen di, si madanm mwen pa vle antre Ayiti jodi mèkredi a vivan, Bondye ap mete l nan yon sèkèy, l ap vini. M abitye mande Bondye yon seri de bagay ekstraòdinè e li fè l. Dimanch, madanm ap joure m. Yè dimanch, wi. M di makomè si l pa vle vini nan vivan, Bondye ap mete l nan yon anbilans. L ap mennen l ban mwen. Li di, ou pral antere l? M di, wi, m ap antere l. Paske Bondye ban m yon ministè, li kòmanse e m p ap kòmanse l pou kont mwen. Si l pa vle. Menm jan Èv te peche, donk Adan te gen twòp sansibilite, Èv rete, men pwoblèm lemonn. Men si Adan pa t twò sansib pou Èv, Bondye t ap ba l yon lòt Èv. Lapè avèk nou. Depi lè m fin pale dimanch lan, madanm mwen wè yon sèkèy ki devan fwontèn li. Enben, yè aprè midi li debake Ayiti, li anndan la. E lapè Bondye avèk nou. Menm jan Sentespri de Dye te konvenk mwen an. Tande wi legliz. M ap tann ke Sentespri de Dye konvenk li tou. E l ap avanse pou l vin pale, pou l vin rakonte sa Bondye fè pou li. Avanse. Avanse, avanse. Yes! Wow! fè Bondye, alelouya. Bon. Mwen t ap gade sou rezo sosyo tou menm jan a tout moun. M t ap gade valè gras Bondye gentan devèse sou manman timoun mwen yo. Gen moun ki kritike. Bondye devèse gras lè m gade l ap pale an lang. Mwen menm tou m te mande Bondye pou l antre nan mwen. Talè a la m t ap jemi. M ta renmen menm gras sa a li jwenn nan ke madanm pa m nan jwenn li tou. Ke Bondye Glwa a fè Jezi. gras. M ap pase w mikwo a madam Bruni. W a di sa Bondye konvenk ou di. Bondye beni nou. Levanjil. Men levanjil. Men levanjil. Kanpe bò kote l. Kanpe bò kote l. Kanpe bò kote l la. Tande, ou wè? Tande byen. Se paske l se yon moun sove. Li se yon moun syèl. E malgre l konn tout sa k di, li te sou, li swiv bagay yo sou YouTube lan, li te kòmanse pale tou. Men l santi nanm ni bezwen Jezi. E l fèk sot konvèti nan moun yo k t ap avanse la. Lapè Bondye avè w legliz. Leve men w balanse l avèk mwen. Prete m de men nou maten an. Pase si m nan chandelye m pa konn kòman m fè la. Depi yè m ap poze tèt mwen kesyon kòman m fè Ayiti. San planifikasyon. M pa t planifye a minwi mwen mandate pou m Ayiti. Tande wi, tande wi, a kilè? A minwi. A minwi. Wi. Ou mandate pou antre Ayiti. Mandate pou m Ayiti. San planifikasyon, san lajan, san anyen. Sèlman kòb machin mwen epi m Ayiti. Ede n di mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Mèsi Jezi. Mèsi dou Jezi. Wi, m gen rezon pou m di Bondye mèsi. Pou kote Bondye soti avè m, mwen gen rezon pou m di Bondye mèsi. Dimanch, mwen leve, mwen prepare ti pitit mwen an, m voye l legliz a yon matant li, epi m kouche lakay mwen. Pandan m kouche sou do, epi m wè yon sèkèy devan je m. Chak tan m fèmen je m, mwen wè sèkèy la. M pa konprann sa k ap pase. Men m pa esplike moun anyen. M pa pale a mari m, m jis wè sèkèy la. De tanzantan m fèmen je m, m vin pa ka dòmi. M oblije pè fèmen zye m paske sèkèy la devan je m, li kwaze m. Epi lendi, m leve m al ouvri biznis mwen. Pandan m nan biznis lan, apot la ap priye avè m. Epi l ap fè m fè de deklarasyon. Malgre sa, m pa gen anyen, alè m konn fème, mwen fème, m al lakay mwen. Lè ke m rive lakay mwen, m santi m tèt mwen cho. M pa konn kisa pou m fè. M santi m an boulvès, m pa wè kisa pou m fè. 10 è, m pa ka dòmi, 11 è, m pa ka dòmi. Epi m ap pale ansanm avè mari m. M di a m pral rele sè m nan kounye a. Ke Bondye sezi kè l pou l resevwa pitit la pou mwen, m ap antre Ayiti. Men Bondye te ban mwen yon misyon, m panse se misyon m ap vin akonpli paske m pa panse se la m ap ye. Bondye te voye m nan se radòt pou m al preche yon levanjil. M di, Senyè, m ap vin ranpli misyon w. Epi m di, a, sèkèy sa devan je m nan, m gen de chwa. Aprè m pral konnen apot lan di mari m, madanm ou gen de chwa. Swa l antre, kòman? Oubyen Bondye mete m nan yon depo. Epi a minwi an m leve, m pran rad, m mete nan yon malèt, epi m rele sè m nan, epi m rele Uber vin chèche m a 4 è di maten m pran wout. Anpil difikilte paske ènmi an pa t kontan. Lè ke m nan Uber, pandan nou rive nan yon koub, machin nan pran pàn gaz. Pou la premyè fwa, mesye a di l pa konn sa k pase. E li lanwit, kote a gen anpil vòlè, nou nan yon koub ki vrèman frajil. Mwen menm, mwen pran galon an nan men l, m di l ban m kòb la, m pral achte gaz la nan ponp. M al achte gaz la. Se pa t dwa m pou m ta ale. M al achte gaz la, mwen pran yon lòt taksi pou m tounen kot machin nan te ye a. Nou pèdi de fwa. E lè ap mache. M di, Senyè, te mèt se bò pòt twalèt la. bis lan, m ap antre Ayiti, m chita la, m ap antre Ayiti. Epi, m fin jwenn gaz la, m pote l vini, epi n ale. Jan ke m te di l la bò pòt twalèt la, se eskiz li ap mande m pou yo ouvri twalèt la, se la m chita. Kote m chita epi? Lè nou rive Mòn Kabrit, epi m tande yo di tout moun kouche. Lè nou fin desann mòn nan, epi yo di tout moun kage kousen yo, kouche paske gen tire. Epi menm kote a, m gon chan ki moute sou kè m. Mwen tande yon vwa k ap rele m. Mwen tande yon vwa k ap rele m. Mwen tande yon vwa k ap rele m. Li di m swiv li, swiv li nèt ale. Mwen vle swiv Jezi nan tonbo a. Mwen vle swiv Jezi nan tonbo a. Mwen vle swiv Jezi nan tonbo a. M ape swiv li, swiv li nèt ale. Apre sa, m tande po, po, tout moun kouche. Epi m di, Senyè, voye m prale, paske w konn peyi a pa bon. M pa sou kont tèt mwen. Kèlkeswa sa k rive m, l ap sèvi m yon byen. Epi, mwen rive, mari m al dèyè m. Jiska mentnan, m pa konn kisa k fè m la. M fèmen biznis mwen a tout limyè limen ladan l, paske m pa t gen planifikasyon, m pa t ap antre Ayiti. Se moun m rele pou y al ouvri pou fèmen limyè pou mwen. Menm kote a, nan menm jou m ap antre a, epi yo voye yon lèt ban mwen, yo di m, mèt, avoka kay la di m, remèt kay la. M pa konn ki rezon. Depi yè, m ap manyen kò m, m ap gade lakou a, m di mari m, èske se mwen k la? Li di, poze tèt ou kesyon. M di, èske se mwen vrèman ki isit? Paske m pa konn kòman m fè la. Men Bondye li menm, li konnen kòman m fè la. Ke misyon Bondye voye m akonpli a, ke l kòmanse kounye a. E m ap mande apot la depoze men l sou mwen. E kèlkeswa espri rebèl ki te sou mwen jodi a menm, ke l disparèt. Paske m fè anpil rebelyon avèk Bondye. E Bondye soti lwen avè m pou m rive la, jan chante a di l la. Paske m se yon moun ki fè 3 maladi kansè, m la m ap viv toujou. Bondye soti lwen, lwen, lwen avè m. Yon lòt fwa ankò m gen pou m kanpe, pou m temwanye ti moso pa ti moso ki kote Bondye pran m, ke Bondye kapab beni. E talè, pandan w avèk mari w, E tout pèp la te aprann, jodi an la, n ap konsakre maryaj la. Paske, dèfwa gen de moun ki marye w, ki fè priyè konsekrasyon, men sa pa pwòp, men sa ap kouche fanm, li nan adiltè. Sa konn rive tou, apre w fin marye, menm tras sa vin swiv anndan fwaye w. Nou pral rekonsakre maryaj la. Men, gon yon bagay, pandan w an prezans mari w la, mari w la atò. Nou toulède antò, sèl Jezi ki gen rezon. Ou gen tò pa w, mari w gen tò pa l. Tò pa w la l pa ka pran. On bon lè pou l ap repete w li nan kay la. Ou menm tou tò pa l la w pa ka pran pou w ap repete l. Nou chak gen tò. E pa janm al repete sa ki pase yo pandan ke n ap viv ansanm. Lè w gen yon ti pwoblèm pou di w sonje tèl bagay, pa fè sa. Nou youn pa fè sa. Depi jodi an la, sa fini. Sèvitè a te kanpe, l te di li dakò pou l padone w. Paske men sa k te rive. Li menm l ap pran mikwo a pou l kanpe an prezans ou la, pou l di w sa l te di a. Oke, li dakò pou l padone w. E li menm tou, li dakò pou l mande w padon tou, paske li fè erè, li tonbe nan adiltè. L ap mande w padon, li mande Bondye padon, epi nou priye ansanm avèk nou pou tout lemond yo viv ke nan levanjil, men kisa ki fèt, paske se lanmou k ap renye. Mwen te di yon bagay ke Sentespri de Dye te konvenk mwen. Mwen konnen anpil moun kondane m pou sa ke m te di a. Gen moun ki di m gen estoma glise. Madanm mwen tou di m menm bagay la. E m se yonn ki pa pre pou m bay manti. M toujou renmen bay verite a jan ke l ye a. Mwen te deja di madanm mwen m padone l nan peryòd ke sa te pase. Men malgre tou, Satan te avegle m, li te pouse m deyò tou. Ankò yon fwa, mwen vle di madanm mwen ke mwen padone l e m p ap repete l sa k te pase a ankò. Bondye beni legliz. Mwen te toujou di mari m ke m padone l. M te toujou di mari m, mwen padone l. Malgre tou, mwen padone l. E sesi di, timoun yo l fè a, se pa li ki pwoblèm nan. Paske depi avan timoun yo fèt, Dye te gentan ban mwen yo. M te dòmi, m te wè, m vin lakay mwen, m jwenn de pitit gason, e m te pran yo, m bay tifi m nan pot yonn, mwen m pot yonn, m vire m ale. E aprè 3 mwa, mari m, m ta pral mande l, èske l gen fi ansent pou li? Li te di m non. Aprè Dye te konvenk li, li te di m wi. Paske lè l wè m ap pede poste de ti gason sou stati m, li panse se pitit pa m. Toutan se de pitit Bondye te gentan ban m nan dòmi. E se de pitit Michelove pral fè yo. Kot Michelove? Li la Michelove. Michelove avanse. Se byen sa. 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 Ay, ay, ay. Se byen. E m pa t janm gen pyès pwoblèm ansanm avèk Michelove. M te toujou padone l. Oh, viv levanjil. E lè m te vini an mwa desanm, m t ap pale ansanm avè l. M te di, pran swen timoun yo byen. M te di m pa gen okenn pwoblèm avè w pou w rete lakay mwen. M pa gen pyès pwoblèm. Pa panse vini m vini an, ou panse se pwoblèm m vin ba ou. Se twouble m vin twouble w. Se sa ke m te di l, m te ale. Wow. Mwen padone w, papi. Ke Bondye fè nou fè wout la ansanm. Men Bondye ki te kòmanse fè wout la, ke l kontinye trase wout la. E m ap mande Bondye ke ministè ke l ban nou an, ke l grandi depi jodi a. E ke n fè wout la, kèlkeswa kote m al preche, ke mari m kapab akonpanye m. E kèlkeswa kote mari m al preche, ke m kapab akonpanye l pou nou sèvi Bondye jiskaske l vini. Ke Bondye beni nou. Hey! Shelove di yon bagay nan sa. Yes. Men Shelove. Yes, Bondye beni w. Michelove. Mwen kontan anpil paske mwen pa t santi m te konfòtab nan plas la, m te toujou di Dye retire m ladan l. E depi novanm, mwen t ap pale, m te di jou madan Brini vini, m ap kite l. Brini pa t vle. Antouka, konsèy m ap ban nou, mesye Brini e madam Brini, menm jan pastè a di a, m te gentan planifye konsèy m te ban nou deja, kòm pastè gentan di l, e m ap redi l ankò. Piga nou repete sa lòt te fè ki mal. Silvouplè madam Brini jere timoun yo mwen m konnen w renmen timoun yo kote w renmen timoun yo pase Brini. Wi li renmen timoun yo pase Brini. Si w wè tout lasent jounen pou l ap bo timoun yo. Antouka cheri Bondye beni w ke onksyon Bondye ban mwen an travèse w. Waw. Oh Jezi. Ay. Oh, balanse men w anlè. Amèn. Amèn. Ke onksyon travèse l. Li pataje l. Oh, amèn. Li pataje onksyon. Yes. Bondye beni w, ma fille. Men levanjil la. Men levanjil la. Une action qui attire la grâce de Dieu. Une action qui attire la colère du diable. Men ni, kiyès ki manman pitit? Kiyès ki pouse pitit yo? Michelove. Lesenyè gentan montre l nan yon sonj l ap vini, l ap wè mari l gen de pitit gason, li vin pran yo. Lè Michelove ap kite mesye a, li di mwen kite w ak tout timoun yo, l al fè wout li. E youn renmen lòt. Se pa sèl levanjil ki te ka fè yon bagay konsa. Apot Salomon, vin pale w, vin pale w, ansyen w ye. Vin pale w, apot Salomon. Di yon bagay sou sa, apot Salomon. Levanjil pa gen limit. Amen. Levanjil pa gen fwontyè. Amen wi. E m panse moun sa yo se yon egzanp pou chak moun ki la. M panse chak moun ki la gen yon repantans y ap gen pou yo fè. E sa se vrè revèy la. Vrè revèy la. Paske vrè revèy la se kote moun ap kite peche avèk dlo nan zye, san yo pa ènmi, e pou yo retounen nan eta nòmal la. E se trè enpòtan. E ou gen dwa pa nan sitiyasyon sa, men ou ka gen yon lòt sitiyasyon ladan l. Se demele w, depouye w de sa. Epi avèk aksyon sa yo, m panse ke legliz ap benefisye la grâce de Dieu, peyi a tou ap benefisye la grâce de Dieu. Alelouya! Sa yon egzanp pou lemond. E anpil mesye marye, madanm marye pral tounen al jwenn madanm yo, al jwenn mari yo. Sa dwe fini. Men levanjil. E pa pale anpil li ye. Men sa k t ap fè bri a. E kounye a gen bon bri. E kounye a k pral fè bri. E kounye a k pral gen bri sou TikTok la. Sa w fè a, ou pa fè l pou w fè fanmi kontan. L'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme. Les deux deviendront une seule chair. On sèl nou ye, e l dakò pou l viv. Menm lè w te gen yon nèg ki t ap ba w milyon, ou oblije kite l ak tout milyon l lan. Ou vini. E Bondye fè gras. E fanmi sa a, m wè Bondye met lanmou nan kè nou pou demwazèl la. E nou konnen nou vin jwe yon wòl nan lavi l ki trè enpòtan. Gen de vi, gen de tan ki te pèdi. Gen de bagay li te ka gentan aprann, li te ka gentan fè. Nou pral ede l rekonstwi vi l. E sa k fè, li vin nan levanjil la kounye a, li di e pa gason ki enterese l kounye a. E Jezi ki enterese l. L ap fè levanjil li, lè Bondye vle, Bondye ap fè sa l ap fè pou li a. Men Bondye l vin chèche. Ke Bondye kominike legliz kè sa a. Kè sa a. Yon kè de padon. E pou nou aprann a padone. Kenbe men madanm ou. Oh Sentespri. Pandan men w nan men mari w, men w nan men madanm ou, panse avèk moman damou nou yo, ansyen moman nou yo. Moman nou te konn pase, reviv. Epi kounye a n ap panse avèk yon lòt moman damou. Jan ke nou te damou an, nou pral vin plis damou. Panse tout bèl ti moman nou yo. Ki gon melodi ki travay nan kè nou. Ke tout defèt ki te fèt nan kè nou, ke Bondye fè aranjman yo. Ay. Seigneur Père, au nom de Jésus. Amen, alléluia. Que ton nom soit béni. Que ton nom soit exalté, que ton nom soit glorifié. Tu es le seul vrai Dieu, le premier-né d'entre les morts, le grand pasteur des brebis, l'étoile brillante du matin. Là. Amen. Que ton nom soit béni. Nous levons nos pieds. Nous remercions infiniment, Père, pour ta présence. Merci pour façon ke w manifeste prezans ou nan ministè sa. Men pitit gason, men pitit fi ki dakò pou youn padone lòt. Aprè tout sa k te fin pase nan mitan yo, yo dakò pou yo padone e yo dakò pou yo met tèt yo ansanm, pou yo viv, pou youn pa twonpe lòt, pou yo kenbe fidelite yo. Avèk fòs pa yo, yo p ap kapab. Menm pwisans ki te sezi yo a, ki mennen yo la, ke menm pwisans lan kontinye kenbe yo, pou yo mennen vi yo dwat jiskaske twonpèt la sone. Ey! O Etènèl! Amen. Mwen deklare dans le nom de Jésus. Jodi a, mwen liye tout fòs.